Man, I'll do the best I can, but like, instead of you calling the police, Because I you couldn't go to the office, okay? No, I can't. Pa gen anyen k fèt la, manmzèl dakò. Se sa k genyen nan bann ipokrit sa yo, vòlè sa yo. Sa k di, sa k fèt, sa k cho, sa k fèt YouTube. Alexa, turn off the music, please. Anyways, m pap tounen andeyò ankò. Non, m ka remake ke m pap tounen andeyò ankò, guys. Boy, if you don't get. Alexa lakay mwen pou fè sa m vle kounya. Videyo jodi an pa yon videyo ki vrèman gen anpil gete, but m pa vle pran anyen ban m twòp pwoblèm. M son nèg m pa renmen pwoblèm vrèman, men m pa kite pwoblèm ban m pwoblèm. Dènyèman, m kwè sa ka gen what, prèske yon mwa, depi m konnen m te fè yon videyo de sa guys, m te di nou ke m gen yon vwazin mwen la a ki enpeche m viv, ki te rele polis pou mwen dènyèman an. M pa fè sa rive lwen pou de rezon, but m panse ke sa sipoze rive pi lwen kounye a. Men m panse kontakte avoka m poutèt sa. Yèswa, ankò, ankò, ok, ankò. Yèswa, m devan, mwen menm, Fine, e manmi m, depi Fine, mwen, right? Nou devan, n ap gade feyton. N ap gade feyton pou nenpòt, m kwè nou kòmanse gade feyton sa depi bò 9 è diswa, guys. It's like hours. N ap gade feyton. And, rive yon lè, man, n ap gade feyton konsa, nou tande menm tenten an fèt ankò, guys. Manmzèl frape mi an. Ok, l frape mi an, po, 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 po. Men, majorite fwa lè l konn fè sa avan, m pa janm fè anyen. M just chill. But yèswa, lè l fè sa, m tèlman nève, m leve tou, m pran mi an, m bo, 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 Fine pran mi an tou, l bo, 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 nou frape l nan anba tèt li. Guys, gon bagay, ok, gon bagay nan moun blanch, man. Yo panse yo gen privilèj. I mean, se sa yo panse. Sa yo rele white privilège lan, guys. Yo panse yo gen yon pouvwa sou ou menm ki nwa. Paske mwen menm, fò di mwen m pap gen kran ase, m pa jan de moun sa pou m al frape pòt yon moun, pou m di w, hey, this, that. Mwen m pa ka. M pa panse paske m nwa, m pa pral fè sou yon blan. I don't know, m pa eseye di m ap minimize tèt mwen, nou tout se imen nou ye. Men m pa wè mwen k pral fè l. So, lè nou fin frape mi an bak sou manmzèl, manmzèl sòti nan apatman l lan, li vin nan pòt kay mwen menm, ok? Kote m ap peye an, e m ap peye alè. E kòb l ap peye an, se li m ap peye tou. Si m pa konnen. Manmzèl vini vin frape pòt mwen ankò yèswa. So yèswa, m gon videyo m ap montre nou la, ret la, m gon videyo la tou. E m p ap montre nou figi l pou de rezon, men m genyen l, m gen tout bagay nèt. M p ap fè erè sa, ok? YouTube aprann mwen anpil bagay, sa vin koz ke nenpòt bagay, lè w nwa, pa pran yo alalejè. Make sure w rekòde tout sa w bezwen fè. Make sure w rekòde tout sa k ap pase nan anviwònman w, ok? Mèsi YouTube, paske li aprann mwen rekòde kounye a. Rekòde! Polis pull ou over, rekòde. On moun ap pale gwo ansanm avè w, rekòde. Videyo tout bagay. Gon bagay, guys, moun blan an panse l ka messed up ou, li ka mete on pawòl sou ou. Ou mèt kwè m, y ap tande l plis paske yo tande w ki nwa. Kote an, Fine di m konsa, poko ouvè pòt la. Ale non, ale. Bon, m al pran telefòn mwen pou l rekòde, ok? Fine kouri pran telefòn li, li kanpe pas kote m bò mi an, mwen menm m ouvè pòt lan, m pale a manmzèl. Ok? Li parèt avèk figi l sèlman m wè, li parèt avèk yon atitid, men kan l wè telefòn nan ap rekòde l, li ap eseye nice. Anything bother you? Yeah, somebody's yelling loud, like, 'cause he got problems. My baby came home 4 days ago, and he got colic, he got problems. I know. Do you hear anything Yeah, crazy? I do. Yeah, that's why my daughter banged on the door. And I said, no, don't bang on the wall. I go talk to them better, you know? I mean, you being rude. You called the police on us the other day, right? Ok, se sa k genyen nan bann ipokrit sa yo, vòlè sa yo. L ap eseye vini nice. E tankou li pa vin pou trouble, li vin nice. Li vin mande m pou m pa fè bri, Olita. What the Like, ta fo, I'm paying my fucking apartment. You know what I'm saying? M pa fè bri pou m egzajere moun ki bò kote m, of course. But manmzèl, ou pa ka fè anyen nan kay lan. Guys, nou wè frijidè m gen la, right? Menm glas. Menm glas nan frijidè a. Tankou lè w peze frijidè a pou l ba w glas. Menm glas frijidè sa bay fè manmzèl fè bri. Manmzèl pa renmen l non. Manmi m ap jwe yon telefòn nan chanm li. Telefòn wi, l ap tande yon bagay nan telefòn li, manmzèl frape mi an. I mean, I'll do the best I can, but like, instead of you calling the police, you couldn't go to the office, okay? Even a phone we play, she usually knock the wall. It's really late. Pa gen anyen k fèt la, manmzèl dakò. Oh, manmzèl gen pwoblèm avèk pitit mwen an. Pandansetan, li gen pa l, ok? Li fè m konnen ke m gen yon timoun, bagay sa yo, ki this, ki that, ki fè, k ap fè bri. And we hear baby or no baby, but kid yelling something. I don't want to be rude. I don't want problem. I But my baby, she have to play. I can't stop her Not at this time. I understand her. Alò ou vle di m, m gon timoun nan kay pou l pa ka jwe, pou l pa ka jwe nan kay lan la tou, kay l ap peye an, pa w lan li menm li ka kriye lòt bò an, l fè bri jan l vle lòt bò an. So, m ap kenbe sa dousman men, m ap eseye panse pi lwen, sa pou m fè. M p ap kite la, toutan lè m pa rive, e anplis menm ke lè m rive, m poko konnen ki pwojè, ki sa Bondye genyen pou mwen pou ane an, oubyen si m ap move pou yon lòt pwojè, whatever. M pa panse move la, m alèz. Sèlman pwoblèm sa e manmzèl. Fini avèk pwoblèm sa la. M ap peye kay mwen trè byen, gras a Dye. Viv, pitit mwen alèz, li gen pi gwo plas pou l jwe, pou l enjoy li. Pa ki pwoblèm manmzèl gen avèk pitit mwen ki ka ap jwe la menm. Papa l, manman l peye la pou li, pou l jwe, pou l chill. La se privacy l li ye. Epi l ap pale avè m, je l se anndan lakay lan l rete, santi l gen yon bagay anndan l bezwen wè. Gras a Dye kay la toujou byen ranje. Sa l bezwen wè l p ap wè l, nou pa kochon menm jan avè l. E malpwòp, yon bann blan malpwòp, san benyen, santi pise. Nou pa jan de moun sa yo, ok? Yo mèt voye je yo anndan jan yo vle, yo p ap jwenn anndan gaye jan pa yo ye. M pral desann anba a. M fenk leve guys, so pa may figi m whatever, you know. M konnen nou pa tèlman jije m anpil pou bagay sa. M pral benyen, chanje m, m pral ankò yon fwa anba a. M pral konplenn pou manmzèl ankò yon fwa guys. Fwa sa m ap yon ti jan vrèman sevè paske li vin yon threat pou mwen. M vin santi li se yon bagay agase m kounya. Sa se yon agasment li ye menn. M pa ka fè anyen lakay mwen, kote m ap pye m pa ka fè anyen. Ki dwa ou vin nan pòt mwen, vin fwaye pòt mwen, you know what I'm saying? W ap vin pale m tenten. I just don't like it. Nan m pral anba a, m pral pote plent pou li anba a pou m wè kisa moun yo ka fè pou li. And men m ap panse kontakte avoka m pou sa, ok, pou m pran yon advice legal nan men yon moun m konnen k konnen plis. And si se yon konplent pou m fè avèk whatever polis, whatever kote m ka fè l lan pou m fè l, paske m sispèk sa ka ale pi lwen. E paske wè lè yon moun blan pa renmen w kote w ye an, y ap fè nenpòt bagay pou yo retire w ladan l. Y ap fè nenpòt bagay pou yo rann ou lavi enposib. E m santi ke se egzakteman sa manmzèl vle fè, se rann lavi nou enposib jis pou n kite la. E m p ap kite l pou li. Dènye fwa nan videyo m te fè a tou guys, nou di m egzakteman menm bagay lan, sa vin ban m fòs tou. E gen moun ki te eksplike m pwoblèm yo tou yo genyen tou avèk timoun, pwoblèm yo genyen nan apatman kote yo ye tou. M pa gen pyès pwoblèm avèk pyès koulè moun guys, m toujou pran tout moun tankou se moun nòmal, tout moun se moun. M renmen, m gen yon zanmi m ki blan, m pa gen pwoblèm avèk pyès blan. M jis rayi lè m wè yon lòt koulè vle konprann pou l fè yon lòt koulè mal. M pa konn sa m fè a manmzèl kounya. E m twouve l ka fè nenpòt bagay nesesè pou li fè yon bagay sou nou ou whatever. Konn kijan bagay sa yo pase. M pa konn si w gade anpil videyo de sa, mwen menm mwen fè l. M gade anpil videyo de bagay sa yo. Moun sa yo kwè, yo tèlman konnen moun nwa pè polis, yo konnen polis se papa yo, se manman yo, nenpòt ti bagay se polis. M di l sa yè swa tou, m di l next time whatever sa k ta pase, m di m pa kè si m te fè yon bagay la whatever, yon bagay ki te, ou te ka pote plent pou mwen nan ofis la si m te fè yon bagay. But si w rele polis pou mwen, li vin yon lòt bagay kounye a. Menm moun nan ofis la te di m menm egzakteman menm bagay la tou. Poukisa se polis li chwazi rele pou nou, ke l pote plent pou nou? Se paske yo konnen polis rete nan bò pa yo an, ke yo vin nan bò pa nou an, yo menm yo ka bay polis lan nenpòt manti sou ou, jis pou yo fè w pase anba. Sa ban m pwoblèm, man. Li jis ban m pwoblèm, man. Ou santi w pa fin safe ase, ou konprann? Manke safe. And manmzèl pa yon moun fimen pase l lòt bò an. Fimen tenten, sant tenten li ap vini. M pa janm konplenn anyen pou bagay konsa. M pa gen yon prèv ke se ou menm. Ou konprann? Gon seri bagay m pa ka mete sou moun. Like gon vye sant tenten e k ap fimen lòt bò an tout lajounen lòt bò an. E l sanble yon moun ki toujou high. anba gwo afè. Se yon moun pwoblèm li ye deja, e li bezwen met pwoblèm li an sou nou. M toujou di sa guys, respekte tèt nou kòm nwa, ti jèn, ti ayisyen, whatever laj ou, respekte tèt nou and pa lage kò nou konsa bay moun, paske nou wè jan peyi an ap vire kounya la, bagay sa vin pi gwo bagay nan listwa, afè koulè. Konn a kiyès n ap vire, konn ki kote nou ye, pou nou pa nan move moman an, nan move kote a, nan move lè an. Rekòde tout bagay ki gen rapò, ok? Depi nou wè bagay la santi li vle vire nan men nou, gen ouvè mind nou, konprann lè yon bagay vle vire nan men nou, rekòde, make sure nou rekòde, se yonn nan prèv ke n ap genyen devan moun sa yo lè yo vle fè konplo sou nou. Sa w pral di an gen dwa pa remèt anyen devan sa yo pral di. Y ap kwè yo plis ke yo kwè w. M pral benyen, m desann anba a, m al pote plent, m ap fè yon ti tounen, m pa la sou avè nou ankò. Ret la. One eternity later. M apèn ap sot anba a la, ok. Sot nan ofis. Sot eseye pale avèk moun yo nan ofis lan. M pa satisfè fason yo pale avè m nan. M ta swete sa pa rekòmanse ankò. Se si l fèt ankò, jan m di nou an, m ap pran desizyon m dwe pran. So, m bouke paske m pa pran elevatè, m pran mach eskalye, m eseye fè ti spò, guys. So, n ap wè, m ap esplike nou tout bagay lè m rive anndan lakay mwen, guys. So guys, m retounen, m pote plent, pale avèk moun yo. So far, m jis fè sa m sipoze fè an atandan, men m still pa konprann pou tout espwa moun yo ban mwen. Jis ban espwa, kòm dabitid, y ap fè this, y ap fè that, y ap chèche ranje sitiyasyon an, konn kisa y ap fè, but lè w byen gade, fò ta di yo jis annik di w, hey, ti gason nwa, ranje kò w la. You know what I'm saying? Èske w pa wè plas ou pa la? You know what I'm saying? E tankou konsa m wè l, man. E tankou moun yo pa fòseman di y ap fè yon bagay vre ke yo fè l vre. Bondye pi fò, guys. E ke Bondye ka chanje plan nou pou ane an. Konprann? Jou va, jou vyen, ok? Bondye mete nou nan pozisyon pou nou ta fè yon seri de aktivite. Bondye bless nou, Bondye ap gade nou. Mwen kwè ke Bondye gon plan pou nou tou. So, n ap swiv toujou, konprann? Sa ka rive se moman pral rive tou. Defwa, guys, ou konn nan yon sitiyasyon, tèlman santi w alèz, menm jan m te di talè an, guys. M di mwen la, m santi m alèz. Twò alèz ou ka fè w pa pouse tèt ou plis. Defwa ou konn nan yon sitiyasyon, ou pa fè pyès efò a tèt ou, se paske ou santi ou alèz. Sa vin rann ke ou pa fè pyès efò pou pouse tèt ou. M di ke yon moun ki gon travay, pa egzanp, gon seri de Ayisyen m konn rankontre ki di konsa, ah, travay sa, travay mwen, se la m ap retired. You know what I'm saying? So, ou pa oblije di sa, paske depi w di l, l ap fèt vrèman. So, ou ka rive pi lwen ke kote w ye jounen jodi an. Ou ka toujou pouse tèt ou pou pi devan, pou w pa oblije rete nan egzakteman travay sa w ye a. Gen dwa gen yon pi gwo travay y ap tann ou pi devan. And guess what? Travay ou di ke ou vle ret ladan l se lè w ap retired lan, se pa sa travay lan di pou ou menm. Travay lan plan l se pou li fire w, pou l voye w ale nan 2 zan. Pandansetan ou menm ou gentan mete plan lavi w sou yon travay. Dèfwa tou, lè w nan yon travay, ou konn jwenn yon moun ki ap pèsekite w, moun k ap anmède w, konn se yon siy Bondye voye sou ou tou pou w di ke plas ou pa la, jis annik move, m gen pi gwo plan pou ou, m gen pi bèl fiti pou ou, e sa fè pati de wout lavi w, so fò w te pase la, men fò sa te rive pou w te rive pi lwen. Pa jis annik pran anyen alejè, kote w ye an, Bondye vle retire w, si l pa fè yon moun anmède w pou l retire w ladan l, se ke l wè w p ap janm sòti ladan l. M pran l nan de sans, m twouve ke Bondye gen yon pi gwo plan pou nou, so l mete fanm sa, se vye blan bannann sa, vye blan bouda chire sa, mete l la pou l anmède nou, jis pou ban nou fòs. So, e m vle aprann plis de tout bagay eksperyans sa yo, mwen fè plis efò avèk lavi m. Guys, m pa lonje videyo an twòp, m santi m pale anpil. M konnen gen anpil nan nou ki renmen lè m pale, but gen anpil nan nou ki pa renmen lè m pale. M vle kenbe l kout, e m vle kenbe l vrèman accurate pou nou tou. So, m ap kite videyo an la, guys. M kontan paske w te klike sou videyo sa jodi an la. Si ou poko abòne, si videyo sa se rezon k ap koz ou abòne, m gentan swete w byenveni nan fanmi an. Nou gen yon vrèman bèl fanmi, m gen yon bèl madanm. Ok, e m gen yon bèl pitit fi. Yon bèl fanmi, guys. Nou gen yon bèl vi, so nou jis vle viv and fè pati de fanmi nou an e pa rate pyès videyo. So guys, m fè nan videyo an la. M ap di w mèsi paske w konn sa ki te pi enpòtan nan vi w lan, ki se tan w. N ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo. Fine Family Squad, epi bye.